So, as you guys probably know, HMI la yon ti jan cho nan moman la. Especially, of course, with, you know, mizik Kat Kanpe a k ap fè koze. Bon, m di konsa ke bon, kòm tout moun ap pale de sa, bon, m fè ti rechèch pa mwen pou m konprann egzakteman, ok, what's going on. Nou li the lawsuit, so nou ka konprann and understand egzakteman, m ka di ke what's going on. So, pretty much, Fabrice Roussy, ke nou konnen ki se manm Mizik Mizik, m ka di ke se la yon pakèt moun konnen li, mete yon lawsuit sou Burna Boy avèk Jerry Desfilé e Tonton Bicha pou mizik Kat Kanpe a. E pou m ka rantre nan detay, m ka di ke rezon ki fè ke misye mete lawsuit la, se paske an 2002, misye te anrejistre mizik lan, lè li te fin fè li pou pwogram, pou mouvman, yo ka di albòm Ayiti Twoubadou a. Epi, apre sa, sa rete la. Men Jerry Desfilé li menm vin pran mizik la, li, ou ka di ke, pa menm mizik la non, li pran stil, tit mizik la, ki se Kat Kanpe a, li fè yon lòt vèsyon ansanm avè l. Ki se menm bagay la tou, ou ka di ke Fabrice Roussy te fè. Li te pran yon mizik ki te deja la, paske mizik Jerry a te deja la. Fabrice Roussy just remanye l, li mete lòt mo, li bay, li mete yon, kòman yo rele la, yon blag ladan l tou, epi ki fè mizik la. Ebyen, se menm sa Jerry Desfilé fè tou, li pran mizik la, men li mete yon lòt sijè ki te diferan. Sa ki vin pwoblèm nan, se ke nan lawsuit Fabrice Roussy mete a, misye file 5 diferan count. Count la se 5 diferan sijè oubyen bagay ke li panse ke yo vyole nan mizik li menm li te konpoze a. So, premye bagay la se ke misye di yo pran videyo l oubyen imaj li, yo mete nan videyo mizik Kat Kanpe a san konsantman l. Sa se yonn. Dezyèmman, yo, Jerry Desfilé pran pati ki nan mizik Je vais ke li fè a, ki m kwè nan kòmansman mizik la, ki gen ti, ou ka tande l byen, si w pran swen pou tande l, w ap tande ti son gita yo, swa gita oubyen kibòd k ap jwe anba anba, ki ba w son Kat Kanpe a, ou ka di nan sans. Sa se dezyèm nan. Twazyèm nan, se mo Kat Kanpe a. Katriyèm nan, se yon lòt vèsyon nan mizik la ki, m ka di ke avan w wè solo a kòmanse a, ziki, ziki, avan solo sa kòmanse a, se li, se pati sa, avan sa, misye pran tou, ki fè ke sa se katriyèm nan, epi senkyèm nan, pou m pa demanti, se, kèt, kòman m di, m pa sonje senkyèm nan pou le moman, but se 5 li ye. So, akoz de sa, misye, avan, men avan tou sa, misye di nan lawsuit la ke li voye 2 lèt bay Jerry Desfilé oubyen moun Jerry Desfilé, pa janm gen moun ki kontakte li back. So, se sa ki fè ke li pran tout dimansyon sa pou sa rive lajistis kounye a la. Paske li pa p regle sa nòmalman, men nan 2 lèt misye te voye a, se te pou retire mizik la konplètman. Sa vle di ke nou t ap annik monte sou YouTube oubyen sou iTunes, nou pa wè mizik la ankò. So, se nan sans sa. Men, Jerry Desfilé pa fè sa. Epi, misye ale nan tribinal. So, n ap gade pou nou wè kòman sa played out. Ti videyo sa vrèman kout. Epi, that's it. À la prochaine.